Senatè Grandans lan, Andris Riché, envite kandida ki pèdi yo ansanm ak patizan yo gade kalm yo, paske daprè li peyi an bezwen lapè. Palmantè a ki kandida pou pòs senatè nan eleksyon yo di l pa menm wè nesesite pou ta gen kontestasyon. Li mande lajistis ak lapolis mete anba kòd tout moun k ap fè vyolans yo. Ann swiv. Pou mwen menm, m pa di ke pa gen kontestasyon. Men lè w fè kontestasyon an, mwen di deja, fò ke nòmalman w gen nen tou. Paske si w al yon kote, ou fè ti skò sa a, kokorat sa a m wè k fèt la, epi lè fini ou kanpe w di se vòlò yo vòlò vòt ou. Ebyen sa vle di ke ou pa t gen moun vre. Paske si w fè, m pa konnen, 10, 12, 15 pousan, lòt la menm depase 50. Bon, menm si ta gen vòl, mezanmi, kouman vòl sa fèt la? Moi, j'appelle les Haïtiens au bon sens. Genyen k pwomèt ke yo pito boule peyi a pase pou Jovenel rive prezidan. Bon, lapolis tande, tout moun tande, donk kounye a, il suffit de mettre l'action publique en mouvement. Paske fòk peyi a fonksyone, fòk moun viv, fòk peyi a mache. Donk nan ka sa, moi je conseille à ces messieurs et à la population pou m di yo de rester, gade kalm yo, kite bagay yo fè chemen yo, epi nou pral wè kan Jovenel sera aux affaires, ebyen nou pral wè quelle est sa capacité. Pour l'instant, c'est le calme complet parce que le pays a besoin de paix. Bon, peine perdue, ou pral nan kontestasyon, ou pral fè kisa? De toute façon, ou ale, ou ale, sa ou pral genyen? Menm si yo ta retire de twa grenn vwa ankò, ou ta di de twa pwosè vèbal. Nan tèt ou ap pase tèt ou, okontrè w ap ridikilize tèt ou. C'est pour ça que je félicite Madame Beauzile. Madame Beauzile, l al nan eleksyon, li fè 6000 vwa, ok. Men, li rekonèt.